Ayisyen konsène, konbatan, tout sòlda nou yo leve kanpe pou nou defann enterè goud la. Lanbi Mawon Ayisyen pote yon lòt edisyon pou ou sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Nou remèsye ou menm ki te deja gade videyo nou yo, pataje yo avèk zanmi w, avèk fanmi w. N ap mande pou toujou kontinye fè sa. Si ou ta bezwen plis enfòmasyon de òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen, ou kapab vizite nou nan www.lanbimawonayisyen.org. Ou kapab voye imèl ba nou, rele nou nan youn nimewo telefòn nou yo, si w ta bezwen nou pataje yon rezon ki pou reprezante sou inisyativ Pwojè Tounen Lakay la, n ap fè sa pou ou. Nou vle remèsye tou tout ekip lòganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen an k ap fè bon travay, k ap fè nou bèl lè n ap fè prezantasyon nou yo, k ap ba nou bon ide, k ap pataje ide avè nou pou nou kapab pataje avèk rès konpatriyòt nou yo sou rezo sosyo yo. Kòm ou te deja konnen, nou te gen rezon nimewo 1 a 26 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Jodi a, n ap pote pou ou rezon nimewo 27. Rezon nimewo 27 la, se twazyèm kouplè Ladesalinyèn nan. Kòm ou te deja konnen, nou te pote pou ou rezon nimewo 25 a 26 ki te premye avèk dezyèm kouplè a. Jodi a, nou pote pou ou rezon nimewo 27 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. Pèmèt mwen li l pou ou. Li di, pou Ayiti, o non zansèt yo, se pou n sekle, se pou n plante. Se nan tè tout fòs nou chita, se li k ka ba nou manje. Ann bite tè, ann voye wou, ak kè kontan, fòk tè a bay. Sekle, wouze fanm kou gason, pou n rive viv ak sèl fòs ponyèt nou. Kòm nou te di w deja, panse avèk pawòl sa yo, pandan w ap gade videyo sa a, pataje l avèk zanmi w, avèk fanmi w. Gade ou menm pèsonèlman, ki angajman w te pran pou mete tèt ou nan pi bon pozisyon pou sèvi peyi w. Ankò yon lòt fwa, nimewo 27 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la, ki se twazyèm kouplè Ladesalinyèn nan. Ban m reli l pou ou ankò. Pou Ayiti, o non zansèt yo, se pou n sekle, se pou n plante, se nan tè tout fòs nou chita, se li k ba nou manje. Ann bite tè, ann voye wou, ak kè kontan, fòk tè a bay. Sekle wouze fanm kou gason, pou n rive viv ak sèl fòs ponyèt nou. Nou di w mèsi, ou menm ki te gade videyo sa a, pataje l avèk zanmi w, avèk fanmi w. Lanbi Mawon Ayisyen pote pou ou rezon nimewo 27 sou inisyativ pwojè Tounen Lakay la. E nou konsyan de atmosfè ki genyen aswè a la jodi a. Nou menm jenerasyon pa m nan, se pa souvan ou wè de gwo ekip, ekip nasyonal ayisyèn nan avèk ekip Brezil ap jwe nan menm sware. Gen potansyèl pou nou jwenn de rezon pou nou selebre aswè a. Kidonk, ou menm ki fanatik Brezil, ann di Brezil, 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 jiskobou. E ou menm ki ap viv nan semèn ki sot pase yo la, rezon ke ekip nasyonal nou an ap ba nou pou nou selebre. Jwè sa yo nan ekip nasyonal la, peyi a te fè apèl avè yo, yo te reponn apèl la, e yo te vin jwe pou peyi a. Ou wè pèfòmans yo jiskaprezan, nou tout ap selebre, nou tout kapab fyè ankò. Nou kapab gade ekip nasyonal nou an k ap bay bon pèfòmans, k ap bat tout gwo ekip. Aswè a la, m konnen anpil nan nou pral byen dòmi, nou pral byen selebre. Nou pral selebre pou Brezil, nou pral selebre pou Grenadye yo. E se yon plezi pou mwen tou, nan jenerasyon pa m nan, mwen m ap viv yon evènman konsa. Epi mwen swete tout moun byen amize yo nan match sa yo k ap jwe a la. Epi ou menm tou, nou vle di w ke òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen ap fè apèl avèk tout konpatriyòt nou yo pou nou mete men ansanm avèk lòt òganizasyon k ap travay nan enterè peyi a, lòt òganizasyon k ap fè bon travay, ki ta renmen wè chanjman nan peyi a. Si w pa konnen yo, n ap di w kounye a òganizasyon Lanbi Mawon Ayisyen se yonn nan òganizasyon sa yo ki vle defann enterè goud la, menm jan slogan nou an di a. Alò, pandan w ap prepare w pou w amize w nan match sa yo k ap jwe aswè a, sipòte ekip nasyonal la. Avèk tout fanatik Brezil yo, nou vle di w se yon moman istorik e mwen byen kontan mwen menm pèsonèlman kòm yon jèn, m ap viv moman sa a avèk tout rès konpatriyòt nou yo. Nan non zansèt la, nan non Granmèt la, nan non Granmèt la, nou swete. Ekip nasyonal la, li ranpòte viktwa la aswè a pou kapab ba nou plis rezon pou nou fyè de peyi nou, pou nou fyè de ekip nou tou. Nou pral wè de viktwa sa yo k ap fèt aswè a, Brezil avèk Ayiti. Mèsi bokou ou menm ki te gade videyo sa, nan non zansèt nou yo, nan non Granmèt la, nou salye w. Òganizasyon Moudri Mawon Ayisyen, an nou defann enterè goud la.